Jodi a nou nan kou dapèl, se nan kad dosye Unibank. Dosye nou gen kont mesye Franck Elky, kont mesye Lionel Datigna, kont mesye Edouard Baussan, kont mesye Adrien Castra, kont mesye Marc Chauvet, kont mesye Jean-Pierre Blanchard, kont mesye Bertrand Buteau, kont mesye Camille Jean Miller, kont mesye reprezantan Unicard Ozetazini ki se mesye Ryan Melnick, kont mesye Carl Brown, kont mesye Patrick Clérochard. Se yon dosye nou gen kont tout mesye sa yo. Kote ke tout moun konnen lè pèp la depoze kòb li an dola ameriken, li pa ka jwenn li. Li gen dwa depoze nenpòt kòb an dola nan bank, lè l al dèyè l, yo pa ka ba li l, yo ba li l an goud. E a to y ap chanje l lan, se yon to vrèman ki pa respekte sa BRI di. Mwen menm Mèt Caleb Jean Baptiste, mwen pa gen pwoblèm pèsonèl a pyès moun sa yo. Dayè, yo se antreprenè nan peyi a, mwen dwe yo respè, mwen dwe yo pwoteksyon nan nivo ke m kapab. Men tou, kòm defansè dwa moun, kòm kontribyab, kòm plenyan, kòm ansyen kliyan bank lan, mwen dwe tou garanti dwa m e enterè m. Se nan optik sa a mwen viktim, mwen te fè depoze plent, dosye a li an apèl, yo te òdone konparisyon pèsonèl moun mwen sot site yo. Mwen panse dosye a se nan faz sa nou ye jodi a, repwodiksyon dosye a. Men pou listwa e pou laverite, mwen pa rayi yo. Poukisa pou m rayi mesye Edouard Baussan? Poukisa pou m rayi les dirigeants de la Unibank? Poukisa pou m rayi des entrepreneurs en Haïti? Men pa ka rayi yo. Si m ta rayi yo, se kòmsi m rayi tout moun k ap fè biznis. E kòmsi m pa renmen Ayiti. Mwen vrèman apresye yo. Men gon pwoblèm sosyetal, gon pwoblèm. Kisa pwoblèm nan ye? Yo pa vle bay pèp la kòb li an dola ameriken. Yo pa vle ban m kòb mwen an dola ameriken lè m depoze l nan bank lan. Mwen vini lajistis pou sa tranche paske mwen pa ka bay tèt mwen jistis. E mwen panse ke m remèsye tout avoka m yo ki la a, ki la toujou, gen plizyè lòt ankò. E m panse ke yo menm petèt ya gen mo pa yo pou yo di.